Yon bòn nouvèl pou tout moun ki nan pwogram Joe Biden nan, pou tout moun ki nan pwogram pawòl la. Tande videyo sa byen, videyo sa se pou ou. Si w se yon moun k ap tann imèl konfimasyon nan men USCIS, se aprè videyo sa w pral konnen egzakteman èske w ap apwouve oubyen èske w p ap apwouve. Li pa enpòtan depi kilè ke yo fil pou ou nan pwogram nan. Yo ka fil pou ou depi janvye, fevriye, mas, jis rive desanm, epi anyen pa janm mache. Youn nan bagay ke m konseye w fè kounya la, se jwenn sponsor w la, mande pou l verifye dosye w la pou ou. L ap verifye dosye w la tankou fòk li verifye imèl la, imèl ke ou te ba li pou l te ranpli pou ou a. Fòk li verifye nimewo paspò. Tout ti detay sa yo, yo vrèman enpòtan. Èske w konnen gen moun ki ka apwouve epi li pa jwenn imèl konfimasyon an paske imèl li te bay la, li pa koresponn avèk imèl ki sou telefòn li an? Aprè w fin verifye dosye w la, gon lòt detay ki vrèman enpòtan ke w bezwen soulinye. Kiyès ki te fil pou ou? Moun ki te fil pou ou a ka detèmine èske w ap bon nan pwogram nan oubyen ou p ap bon nan pwogram nan. Èske se mari w, madanm ou, yon fanmi w, oubyen se yon moun ou te peye 2, 3, 4 mil dola ki pou ranpli pou ou? Paske gen moun ki pa gen pyès moun Etazini, piske pwogram nan la yo bezwen ale, yo peye moun 2, 3, 4 mil dola pou yo ka ranpli pou yo. Kiyès li ye? Plis ou gen yon moun nan fanmi w, se yon moun ki pwòch avè w, ki gen menm siyati avè w, ki te ranpli pou ou, konsa ou gen plis chans pou w apwouve nan pwogram nan. Yon lòt detay ki vrèman enpòtan ke ou bezwen konnen ankò, ki kantite moun yo gentan apwouve pou moun ki ranpli pou ou a? Ki kantite moun yo gentan apwouve pou li deja? Pou USCIS apwouve w nan pwogram nan, gen anpil ti detay ki antre an liy de kont, tankou kantite kòb moun sa fè chak mwa. Nan ranpli aplikasyon an, fòk moun nan mete tout detay kantite kòb l ap fè chak mwa. E li pa sipoze bay manti oubyen li pa sipoze fè erè nan pati sa. Si li fè erè nan pati a, USCIS ap gentan wè l fè erè, oubyen l ap gentan wè se manti l bay, lè sa li ka yon pwoblèm pou li. Li pa pwoblèm pou li sèlman, l ap yon pwoblèm pou ou menm ki se yon benefisyè nan pwogram nan. Sa vle di ke fòk ou si ke moun nan mete kantite kòb l ap fè a. Lè moun nan ranpli pou ou, se moun nan ki di l ap responsab ou pandan 2 zan Etazini pou manje, pou lojman, pou tout detay ke ou konnen yo. Se moun sa k ap responsab. Èske moun sa vrèman ap ka sipòte w? Èske USCIS ap wè ke moun sa an mezi pou l ap sipòte tout moun sa yo vre? Pafwa gen moun ki poko jwenn imèl konfimasyon, gen moun ki p ap janm jwenn li paske moun ki te ranpli pou ou a gentan rantre yon pakèt moun deja. USCIS p ap ba w espas ankò pou w rantre plis moun paske l wè ou pa gen kapasite vrèman pou w pran swen tout moun sa yo. Tout moun sa yo pa ka vini sou kont ou. Fòk kantite kòb la vrèman sifizan pou li ka sponsorize yon moun ki vle antre nan pwogram sa. Sinon, USCIS p ap apwouve moun sa. Si aprè tout sa m fin di yo la, tout bagay kòrèk, yo verifye dosye w la pou ou deja, e moun ki fil pou ou a se yon moun ke ou konnen, moun ki fil pou ou a, li poko rantre anpil moun, pa gen anpil moun ke li yo apwouve pou li deja, e moun sa ou konnen l ap fè bon kòb, li fè kantite kòb pou l ka sponsorize tout moun l ap antre yo, e moun sa ki Etazini an, li pa gen pwoblèm avèk lajistis Etazini, e ou menm ki an Ayiti a tou, ou pa gen pwoblèm avèk lajistis an Ayiti, sa vle di ke ou mèt rete tèt frèt, to ou ta, imèl konfimasyon lan, l ap rive sou ou kanmenm. Paske chak moun gen jou pa yo, depi jou pa w la rive, anyen p ap ka bloke w. Èske videyo sa pa merite yon like? Si l merite yon like, ba l yon like kounya, e si w poko abòne, abòne kounya.